Wendell ap di, depi se rabòday lage m anndan mwen, rabòday la lage l anndan bòbòt mwen. Oh. Really? Sa n rele moralite a, kote l ye? M gen lenpresyon gon seri de moun n aksepte betiz nan men yo, gon lòt pòsyon nou pa dakò betiz nan men yo. M ap tande Mendel, m ap gade Carel Pèd, m ap gade Guy Wewe difize yon live kote ke Mendel ap anime, ap di lage rabòday anndan nan gèt mwen, bete rabòday timoun, timoun, mwen di nou bete rabòday. Oh, konsa? Sa vle di depi yo peye nou, Guy Wewe, si w vle w mèt fache avè m, si w vle w mèt pa pale de mwen, si w vle w mèt elimine m, bon kòm m pa gen karyè mwen menm, m pa espere karyè tou. Men, kote moralite ye? Sonje m di nou wi, si mwen moun mwen ye jodi an, Guy Wewe deside ladan l. Vizibilite m gen la a, se aprè entèvyou Guy Wewe fin fè avè m pou istwa bagay fatra, ke m t ap m ap travay nan yon dechètri, m te ame m de kouraj e volonte pou m moutre moun kote m ap travay, ki nè pa le ka pou dè dyaspora k ap viv aletranje, paske dyaspora k ap viv aletranje toujou moutre ke tout va byen, lavi ap koule an woz pou yo, y ap byen pase. Mwen menm, mwen fè bagay la yon lòt mannyè. Jodi an, m ap mande nou, nou mèt lapide m, di m tout betiz nou vle, nou mèt pa swiv mwen, sa pa regade m. M pa bezwen nou swiv mwen tou. Si se pou m pa ka gen pwòp opinyon pèsonèl mwen, pandan ke n ap pale de demokrasi, si m oblije wè bagay yo menm jan ak nou, m pa bezwen moun swiv mwen ankò. M pa gen foli moun yo. Mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon. Èske Carel poze tèt li kesyon nan difizyon yon live konsa? Èske Guy Wewe poze tèt li kesyon? Èske ce qu'on appelle sélectif, seleksyone sa m vle fè? Èske nèg yo pa panse ak jan de choz sa yo? Lè Guy Wewe, lè Carel. Karyè mizikal. Gen moun ki di mwen egri, gen moun ki di kè m. M pa wè rezon, m pa wè rezon sa a. M pa t atann sa de Guy Wewe, m pa t atann sa de Carel. Franchman, m un petit peu surpris. Sa siprann mwen. Sa siprann mwen paske lè m tande Mendel k ap anime yon spektak, epi l ap di, DJ jwe rabòday la pou mwen, depi se rabòday la lage l anndan mwen, tou bòbòt mwen. Oh! Nòmal. Admettons ke pitit Guy Wewe ta vle fon ti gade live papa l ap fè. Bon, petèt nan lè sa l ap, nan lè l ap fèt la, m pa konn ki lè l te Ayiti. Èske gen posibilite pou pitit Guy Wewe t ap gade live sa a? M wè Carel renmen pitit fi l la anpil. Èske Carel t ap santi l fyè pou pitit fi l ap gade yon live kote Mendel ap anime, ap di yon seri de gwo sotiz? Jodi a m konprann, lè se mwen k di yon betiz, lasosyete prè pou lapide m. Ayisyen gen moun yo renmen. Lè se moun yo renmen an li mèt fè sa li vle. E mwen vin konprann yo pa toleran. Ou oblije lavalas, si w pa si w pa lavalas, majoritè se lavalas y ap lapide w. Oubyen ou oblije phtk, depi w pa phtk, ou ta yon lòt bagay, y ap lapide w, sa vle di fò w menm ak yo. Si tout moun Mateli, ou oblije Mateli. Si tout moun Jovenel, ou oblije Jovenel. Yo pa ba w dwa pou w gen pwòp sa w vle, pou w renmen sa w vle. Se regretan, men tande non, tout sa yo gen gwo konsekans sou lasosyete. Tout sa yo gen konsekans sou avni nou. Sa m ap di an m konnen rezo sosyo, tankou m te di nan yon pòs, gen de pozisyon depi w chwazi pran yo, se admèt tout bagay. Gen de pozisyon depi w pran yo, Moun ap toujou joure w, moun ap toujou di w betiz. E sa k fè m vin pa bay tèt mwen pwoblèm de betiz moun ap di anba pòs mwen. Genyen depi m wè lide m di m bloke yo, genyen lide m pa di m bloke tou. Genyen m kite, genyen m bloke. Ou konprann? Sa depan de gravite jan m wè moun nan lage a, genyen m bloke. Paske m pa ka chanje lemond. Mwen menm tou, m panse m pa pafè. Gen bagay ki pa bon nan mwen ke moun gen dwa pa dijere. Men moun nan lib pou l pa dijere m. Sa m ap fè k pa bon. Pa gon fòk moun tout moun oblije David. M ap di de paròl ki konsekan. E pa tout moun k aksepte sa m ap di yo bon. Gen moun ki gen dwa deside ke sa m ap di yo pa bon. Pa gon mal nan sa. Menm lòske w ap fè biznis, kesyon m ap poze tèt mwen, gen yon moun ki di m èske se pa biznis nèg y ap fè? Wi se biznis nèg y ap fè. Èske paske y ap fè biznis lan tou, yo oblije aksepte tout bagay tou? Èske paske m ap fè biznis gen de lajan m pa ka chwazi refize? Chemen lajan pa gen pikan, men èske nan fè lajan an tou, gen de kòb m pa chwazi? Gen de moun, ok, m pral ba w yon egzanp trè senp. Si m konnen yon nèg se yon tapajè l ye, depi l antre nan yon restoran, se goumen l vin goumen, li vin kraze restoran. Èske menm lòske l vin a milyon dola, m oblije kite l antre vin manje? Non. M ap di mesye, li pa posib. Oubyen m rele lapolis paske moun sa k ap vini an, mwen gentan konnen l se yon tapajè. Èske se tout lajan w oblije pran? Èske se tout lajan yon moun oblije pran? Se sa la kesyon. Wi Guy Wewe e biznis l ap fè, wi e Carel se biznis l ap fè. Men èske nan biznis lan tou, nou pa ka pwojte oubyen nou pa ka mande moralite? Nou pa ka mande yon bagay ki gen yon gwo konsekans fiti kwa? Èske l solid? Mwen m pa omofòb. M pa gen pwoblèm a masisi, m pa gen pwoblèm a madivin. M pa gen pwoblèm ak sa yo. Menm mwen menm yo ban m ti non masisi m tou. Fason m ap gouye lè m sou stage, gen moun ki trete m de masisi. Se pa yon pwoblèm. Se mwen a ginen yo ki konnen si m masisi ak si m pa masisi. Li pa yon pwoblèm. Ou pa ka enpeche moun di sa yo vle de ou. Pa gen ankenn moun ki ka fè sa. Enpeche yon moun gen opinyon l de ou, enpeche yon moun rezone, panse de sa l vle de ou. Ou menm ki anba k ap di betiz, ou pa konn ki enpresyon moun gen de ou. Ou pa konn ki enpresyon menm pwòp fanmi w gen de ou. On moun gen dwa l pou l opine pozitif, li gen dwa l pou l opine negatif. Men la sèl choz, sa k rele ladwati a, sa k rele respè a, èske nou ba l on ti plas nan kè nou? Èske n pa ta oblije travay pou demen, pou pitit nou panse on lòt bagay de nou? Èske n pa ta oblije on egzanp pou pitit nou tou, nan fason ke n ap reyaji? Jodi an la, lè w difize yon live, Mendel ap di rabòday la, mezanmi medam, pa gen fèy papay. Mwen m pran sanm m t ap gade tout, m rete la m ap gade m ap ri. Pa gen fèy papay, ban m fèy papay pou sere anndan mwen, paske lè anndan m sere, se konsa m ap gason yo, ban m fèy papay mwen pou m sere bòbòt mwen. Oh! Kiyès k ap difize l? Kiyès ki pataje live sa Guy Wewe? Kiyès ki pataje live sa Carel Pèd? Paske se biznis nèg y ap fè? Guy Wewe se zanmi m. M pa engra anvè Guy Wewe. Jodi a la popilarite m Guy Wewe deside ladan l. Moun ki konnen m atravè lemond. E m plis koni kòm yon moun ki konn pale, k ap pale de bagay ki pozitif etc. Ke chantè. Gen anpil moun ki pa konn si m se chantè. Pi gwo enpak ke m fè nan lavi moun, se apre videyo m t ap travay nan fatra. Ki arive konvenk anpil moun ki di kèt, misye ap viv aletranje, li diferan pami. Paske dyaspora toujou di, a y ap byen pase. Gen dyaspora k menm konn prete rad. Gen dyaspora ki lwe rad pou y al fè bwòdè ann Ayiti poutan rad yo pa pou yo. Paske dyaspora toujou ap vann ou vye pèsepsyon, fè konprann y ap viv byen, manti. Men m pa t atann sa de yo. M panse bagay la tris. M pa t panse Guy Wewe ta pral nan pataje. Ay, ban m fè yon ti lonje. M pa t panse sa. M pa t panse sa. M pa t panse sa. Franchman, sa deranje m. Yo gen dwa pou yo report live la, li pa yon pwoblèm, si yo vle yo ka fè l, li pa yon pwoblèm. Men verite pap stope, fòk gen chak moun lib pèsonèl yo. Yon lòt ti bagay m ta renmen di de twa moun, lè yon moun mete yon pòs sou paj li, li gen dwa fè w plèzi, li gen dwa pa fè w plèzi. Men pa gen yon rezon pou w antre anba pòs moun nan pou w vin di l betiz non. Èske nou twouve l lojik? M gen dwa pa dakò sa a de Blondine. Admettons ke m ta egri, m pa gen dwa pou m egri. Egrisman fèt pou moun. Men èske m merite betiz? M pa manke Blondine dega nan sa m ekri yo non. Mwen di, Tropicana, Septen, Klass, Nu Look, Vibe e lèzot djaz ayisyen yo, Blondine siperyè yo. Paske tout jwe deja, Blondine fè plis moun pase yo. Oubyen èske se Kesyon. Èske se Tropicana, Klass, lè gwo djaz ayisyen yo ki pa bon, oubyen se piblik lan ki pa konn sa yo dwe renmen? Oubyen yo pa, piblik lan pa konn le goût du bon? Se sa la kesyon. Men kesyon an wi. Èske Klass, Nu Look, Vibe etc. Se plan de marketing yo pa genyen? Oubyen sa y ap fè a pa si tèlman bon pou l atire moun vin gade yo? Pa Blondine nan pi bon puiske atire plis moun vin gade yo. Se an ke sa Blondine ap fè a pi bon ke pa Klass, se ke sa Klass ap emèt yo. Ke sa Tropicana Septen ap emèt yo, paske jodi a Blondine atire atansyon plis moun ke ni Klass, ke ni Septen, ke ni T-Vice, ke tous les autres. Donk, ansanm de kesyon sa yo, èske pou m poze yo? M panse wi, m gen dwa. M pa wè rezon pou moun oblije ap lapide m, di m betiz, joure. Paske mwen di, Blondine pi bon ke Klass. Blondine pi bon ke Maestro, Blondine pi bon ke Ti Blanc. Paske, yo, tout moun sa yo jwe deja. E Blondine fè plis moun pase yo. Oubyen, èske se pa piblik lan ki pa konn le goût du bon? Sa ka rive pa Klass, Klass pi bon ke Blondine. Sa ka rive Klass Nu Look pi bon ke Blondine, men piblik lan fè chwa sa k bon pou li. Se kesyon sa yo m poze wi. M pa gen anyen arevwa egri mezanmi. Pi gwo bagay Letènèl fè pou mwen, m gon viza nan men m. M gon viza nan men m, e ke tout rèv ayisyen se pati kite peyi a. Tout rèv ayisyen se pati kite Ayiti. Bon Dye mèsi m pati kite Ayiti. Pi gwo bagay se jwenn lamanjay. Se gon twa, gon kote pou dòmi. Mwen genyen l. M pa wè kisa yon moun ka genyen m pa ka genyen l. Avantaj peyi etranje bay, si w ta vle achte yon machin ou ka peye l an plizyè fwa. Yo bay aksè a kredi. Yo bay aksè a kredi. Kidonk, si Blondine ka achte yon Ferrari, m ka achte l tou m a fin peye l. M pa wè ki rezon k pral fè Blondine, m ta egri de Blondine. Blondine gen talan, m gen talan tou. Ou konprann? Blondine gen vizibilite, m gen vizibilite tou. Malgre pa l la plis. Blondine gen plis vizibilite wi, men m gen vizibilite tou. M p ap rive Ayiti pou yo tire m kòm enkoni. Non. Y ap tire m pa fèt eksprè paske moun nan ka vle fè m mal li vide maten. Men se pa paske l pa konnen m. Depi w wè vizaj mwen w ap konn se mwen. M gen popilarite tou. M pa wè genyen m pa genyen. A kwa bon pou m ta egri de li? E yo Fè hit, m ap poze tèt mwen kesyon, èske Klass pa fè hit? Èske Tropicana pa fè hit? Si se hit Blondine fè, èske lòt sa yo pa fè hit ki fè yo pa gen tout moun k ap swiv yo konsa? Paske mwen menm, sa k hit? Hit se yon chanson ke se yon bagay ki atravè, depi w di a, yo konn tande l. Tropicana fè anpil hit. Tropicana fè depi lòm te fin peche, lemond te tou veye priye, nou gen lontan depi n ap priye, li lè li tan pou nou konsole n, pa bliye panse nou ye, pa bliye nou se pasaje. M pa kwè gon Ayisyen k pa konn tande mizik sa. Sa s on hit, sa s on mega hit. Sa m ta chante pou Klass la k hit. On ti lanmou pafè, cheri l pafè, a ka pi bon ke. Yo, Klass fè hit, man. Zenglen fè hit, man. Ki moun ki pa konn Grèv Bèbè? Nan fwaye lakay mwen, lè madanm mwen, yo, tout lòt djaz sa yo fè hit. Men poukisa Blondine fè plis moun pase yo? Hit pa Blondine yo pi bon? Si se avè w mwen vle jete m, woy cheri marye, pase tape dade, al anba, al anba, hit ke pa Klass yo? Ok, enben dakò, pa gen pwoblèm non. Mwen menm mwen prè a tout jouman nou. Mwen pote tèt mwen ba nou pou nou lapide m. Paske, tankou m te di nou, gen de pozisyon depi w chwazi pran yo nan lavi, se aksepte soufrans. Se yon chwa l ye. M fè chwa soufri a. M fè chwa a. Mwen oze. Paske sa m kesyone an la, pa gen ankenn moun k ap chwazi fè l, paske tout moun vle karese bèt la o sans di pwal. Dèfwa moun yo tèlman ap chache atansyon, y aksepte, y aksepte pèsonalite yo a la driv. Moun yo tèlman ap chache lajan, y aksepte nenpòt bagay di. Fò n konprann. Èske nou wè chanjman pou pèp sa? Kote ke depi w gon opinyon diferan de yo, lanmò k sanble w. Se betiz ki sanble w. Mwen menm ou konn youn nan bagay m ap di nou, si Blondine vre gen lespri, se poze kandida pou prezidan. Paske apre Ertha Pascal Trouillot, nou poko janm gon fanm ki prezidan de la repiblik. Pandan pèp la renmen Blondine la, se pou l tou pwofite. Paske se te menm lanmou sa a pèp la te genyen pou Martelly. E la a, Blondine t ap fè youn nan pi gwo bagay. Paske peyi Dayiti bay sèlman Madam Ertha Pascal Trouillot kòm prezidant. Nou poko janm gon lòt prezidant. M t ap renmen nou gon Blondine Ferdinand paske nan eta pèp sa a renmen l la se pa yon bagay nou ka kite pase inapèsi. Si m te Blondine, m poze kandida a la prezidans. Li pa ta fouti pa bon. Paske lè pèp ayisyen renmen w, se pa yon bagay pou w jwe ak sa. M pa konn kiyès ki konseye Blondine, ki estrateji l, men Blondine ka prezidan de la repiblik. Paske popilarite Blondine a la hauteur. Elle est très connue, grave connue. Donk, m estime si Blondine poze kandida, sous aucun fòm li pa ka pa prezidant. E se t ap yon gwo eksplwa. Se t ap yon bèl bagay. Paske popilarite manzè, yo, laisse tomber. Blondine vin tounen yon fenomèn. Blondine bat tout mizik, tout òkès nan mizik ayisyèn nan. Mass Konpa k te sot fè yon gwo rekò la k te kraze pa Roody Roodboy la, Blondine kale l bò tèt. Ou konn sa k bèl? Mizik l ap chante a, youn nan hit li yo se Roody Roodboy m kwè k ekri l. Bon l bat Roody Roodboy. Si se avè w mwen vle jete, cheri bagay, ada pate pete pete, al anba, al anba. Sa se Roody m kwè k ekri l pou li. E pa sa? Bon l bat Roody bò tèt. M panse mwen m ap felisite sosyete a. M ap felisite sosyete a paske pozisyon sosyete a, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. E sa k fè jodi a la tout gyèt manman m ap pran yo la, n ap di m yo, m pa gen te touche yon sijè ke m konnen ke tout pèp la, mwen oze. Mwen oze, mwen oze paske atake yon moun renmen se fouye men w nan bouch lyon. M santi e sa m fè la, se foli frekan m genyen vrèman paske, yow, laisse tomber. Men sèl bagay m konnen, ke yo vle touye tout moun, ap toujou gen moun ki p chwazi pran yon pozisyon. Ke nou vle lapide tout moun, ap toujou genyen, w ap gade, gade pla ou wè. Ou wè tout sa yo zanmi, tout pre, poutan sa a fè pati pla li ye li menm. Kèlkeswa jan ap toujou gen dwèt lepous nan lavi. P ap janm menm. Pandan w wè, l'index, le majeur, l'annulaire, l'auriculaire, on sèl kote. Pandansetan, lepous jis lotbò. Lepous jis lotbò. Pandansetan, l fè pati de pla men an. Sa vle di gen moun ki lepous nan lavi. Ap toujou ki pran distans li fas ak tout deriv. Ap toujou gen moun ki pran distans yo. Ap toujou gen moun ki pran de pozisyon ki pa menm ak tout lòt moun. Ap toujou gen moun ki pa asosye l ak sa sosyete a. Li evidan, paske chak moun pa wè bagay yo menm jan. E m mande nou, fòk nou fon ti plis, nou menm swadizan ale lekòl, tout moun pa oblije renmen menm bagay avèk nou. Tout moun pa oblije wè bagay yo menm jan. E m pa kwè, si yon moun kestyone l de istwa Blondine nan se egri, mwen menm, mwen kestyone m, se paske m se yon melomàn. M se yon amant de la musique, m renmen mizik, m se yon fou et passionné de la musique. E sa k ap fèt lan se mizik. M kestyone m, etanke melomàn. M pa kestyone m a titre chanteur, a grad chanteur, a grad atis, non, lwen de la. M jis son moun ki renmen mizik, m poze tèt mwen kesyon, m di kèt, èske Klass se hit li pa fè tou, ka fè tout moun Blondine fè a? Èske Mass Konpa se hit li ki fè Blondine depase l konsa? Èske Tropicana se hit li pa fè ki fè Blondine bat li bò tèt konsa? Tout moun ki fè live virtuel, Blondine bat tout, Blondine kraze tout rekò nèt. Enmerde moun ak bagay djaz sa. Djaz, djaz fon ti poze w. Depi Blondine ap vini, depi w wè djaz yo di yo men Blondine. Wete kò w. Men djaz la. Men fenomèn nan. Blondine nan pa nan jwèt. Kounye a kesyon an se, èske Blondine se djaz yo oubyen se sosyete an ki pa konn sa l dwe pran? Osi senp ke sa. E sou kesyon medya yo, mwen menm m ap aprann di pou m ba nou, men gen kòb nou ka refize tou. Paske nou gen pitit k ap grandi nan sosyete a. Nou gen pitit k ap grandi nan sosyete a, nou gen pitit nou gen smartphone, nou gen pitit ki konprann. Donk m panse si n gon pitit nou k ap gade Mendel k ap anime, k ap di yon seri de bagay konsa l p ap fè nou plèzi. Jodi a m panse pandan n ap fè kòb la nou pa wè konsekans lan. Men ap gade Mendel k ap di èske pa gen fèy papay pou l lave dèyè l pou l ka resevwa bwa. Yow! Mesye, Carel, Guy Wewe, m pa t atann nou t ap difize sa. M konnen kòb la li bèl vre fòk nou fè kòb la paske a baton n gen an se avè l nou pa. Men m panse kòb pa t ap fini sèlman la, gen lòt kòb k ap vini toujou, nou ka refize sa pou n tann yon lòt. E nou gen mwayen sou kanè nou pou n ret tann yon lòt kòb. Kòb sa n te ka refize l, kòb kòb Mendel anime ap anime a, ap di betiz sa a. Se avi pa m. M pa kwè Carel pral fache, ni m pa kwè Guy Wewe pral fache pou opinyon m. M panse nèg yo a la hauteur pou yo konprann mwen. Piske nèg yo fè etid pou yo konprann mwen. M konnen piblik Facebook la la, nou ap lapide m, se pa grav. Antouka, sèl sa m konnen, gon grenn moun la ki pral kraze rekò sa l rele Polky. E si m gen kòb, si m gen kòb oubyen m te gen moun bagay, m t ap fè yon live virtuel pou Polky m asire m li ka bat plis rekò ke sa. Antouka m felisite nou. Fò m fè nou konnen tout moun gen dwa pou gen opinyon. Tout moun lib pou panse diferamman. M pa oblije wè l menm jan avè w. M te kontan pale avè nou. M ap di nou bòn joune. Ke Papa Bondye pwoteje nou. Ke fòs Espri Sen yo gide nou. M ap toujou la pou m panse, imajine certaines choses à ma manière. Kit li fè w plèzi, kit li pa fè w plèzi, m p ap janm ka wè bagay la menm jan avè w. Yo rele m David Estélis, di David B. M se pitit Bondye. M se pitit Ginen yo. M se force de la nature. E m pa kwè anyen ka fèmen bouch mwen. Sou sa m panse ak sa m konprann. M te kontan pale avè nou. Antouka, mèsi a tout moun ki t ap di m betiz. Mèsi a tout moun ki t ap gade m. Mèsi a tout moun ki di m gwo betiz. Pa bliye gen bagay ou fè jodi a w ap peye l demen. Gen de bagay ou di ke w pa t dwe di, konsekans lan w ap peye l. E panse a kowona, paske pi gwo towo a sou latè se maladi. Donk, ou menm jodi a ki gen tout fyète w pou blaze yon moun, pou di yon moun betiz, panse a maladi demen. E dèfwa lè w malad se konn moun ou wè w t ap joure a se li k konn ka la pou l ede w. Panse a lavi, mesye dam, panse a lavi, pa kite emosyon, santiman de fanatis fè n kreye ènmi pou granmesi. M konnen nou nan nesesite, m konnen gen nan nou e Blondine, Blondine fè anpil byen, selon sa m aprann, Blondine ede anpil moun. Moun l ap ede yo prè pou touye moun pou li. Mete yon ti kat telefòn pou yon moun sa vle di bokou de choz. M konnen nou gen redevans anvè li, men se pa yon rezon pou n pa aksepte yon lòt moun gen dwa opine tou de sa l panse, n oblije joure l, di l betiz, lapide l. Donk mwen m aksepte yo, m ap di nou bòn joune, bòn joune a la pwochèn. A la pwochèn. M salye M salye nou tout. Mèsi. Mèsi guys. Mèsi. Antouka. Kenbe rèd. Kenbe fèm. Au revoir. Au revoir tout le monde. Ay, tèt chaje. Gade de reyaksyon, Senyè.